everyone, I am Adji. Jodi a m trè kontan pou m avèk nou e pou m pote yon bèl videyo pou nou. Èske ou konnen se pa I like sèlman ou ka di pou montre kòman ou apresye yon bagay? Ebyen se sa m pral montre w nan videyo sa jodi a. M kwè w ap renmen l, w ap like, w ap abòne si w pa t ko fè sa. Let's go to the number one. Nimewo 1, Be fond of. Be fond of. You know, Albie, I am fond of you. Sa se premyè fason oubyen premyè ekspresyon ou ka itilize pou montre kòman ou apresye yon bagay, san ke ou pa bezwen itilize I like. Can you repeat? Be fond of. Be fond of. Ekspresyon an se be fond of. Kounye a ou menm, si ou bezwen itilize ekspresyon sa ki se be fond of, w ap konjige vèb to be. For example, I am fond of listening to music. I am fond of listening to music. Can you repeat? I am fond of listening to music. Kisa fraz sa vle di? Fraz sa vle di, mwen pasyone oubyen mwen gen yon afeksyon lè m ap tande mizik. I am fond of listening to music. Donk, se premyè ekspresyon ou kapab itilize pou montre yon moun kòman ou apresye yon bagay, ki se be fond of. Let's go to the number two. Be keen on. Be keen on. Be keen on. M kwè w ka repete. I think I'm keen on an adventure. Be keen on. Let's see an example. She is keen on chemistry. She is keen on chemistry. Kisa fraz sa vle di? Fraz sa vle di, manmzèl oubyen madam nan, li amoureuse de chimie, oubyen li renmen chimi, an bon kreyòl. Lè m di, she is keen on chemistry. Pa egzanp, si ou bezwen di ou renmen chimi, ou apresye chimi, ou kapab di, I am keen on chemistry. I am keen on chemistry. Let's go to the number three. Twazyèm ekspresyon ou kapab itilize pou di kòman ou apresye yon bagay. Be really into something. Ekspresyon an se, be really into something. I'm into you, Star. Kounye a, ann wè yon egzanp. My brother is really into writing. My brother is really into writing. Kisa fraz sa vle di? Fraz sa vle di, frè m nan vrèman renmen ekri. Se kòmsi lè misye ap ekri, li jwenn yon feeling ladan l. Li alèz ladan l, lè l ap ekri. My brother is really into writing. My brother is really into writing. Sa se twazyèm ekspresyon ou kapab itilize pou di kòman ou apresye yon bagay. Let's go to the number four. Ann ale nan nimewo 4 la. Can't get enough of. Can't get enough of. I can't get enough. Can't get enough of. Kisa ekspresyon sa vle di? Lè yon moun di can't get enough of, ekspresyon sa vle di ou tèlman renmen bagay la, tout tan ou wè bagay la devan zye w, ou santi w pi byen toujou. Se kòmsi ou pa janm fin satisfè lè w wè bagay la. Let's see an example. She can't get enough of this movie. She can't get enough of this movie. Kisa fraz sa vle di? Fraz sa vle di manmzèl oubyen madam nan, li pa janm fin satisfè lè l ap gade fim sa. Se kòmsi tout tan l ap gade l, li santi l ta regade l ankò, regade l, regade l. Tèlman l renmen fim sa. Ebyen, ou di, She can't get enough of this movie. Sa se katriyèm ekspresyon ou kapab itilize pou di kòman ou apresye yon bagay an anglè san ke ou pa bezwen ap itilize chak jou I like, I like. Fò chanje bagay yo tou, paske bagay yo ap evolye. Ok, donk nou rive nan fen videyo a, men m wè l enpòtan pou m fè yon ti revizyon pou ou sou 4 ekspresyon ke ou sot aprann yo pou kapab di kòman ou apresye yon bagay san ke ou pa bezwen itilize I like in English. Premyè ekspresyon nou te wè, se te be fond of. Be fond of. Dezyèm ekspresyon nou te wè, se te be keen on. Be keen on. Twazyèm ekspresyon, be really into something. Be really into something. Katriyèm ekspresyon, ki se can't get enough of. Can't get enough of. Jodi a m kwè ou te aprann anpil de videyo sa a, paske ou konnen 4 lòt fason pou di kòman ou apresye yon bagay san ke ou pa itilize I like in English. Piske ou sot aprann 4 bèl ekspresyon pou di kòman ou apresye yon bagay an anglè, m kwè w se moun entelijan, ou pa prete pou pa abòne si ou pa t ko fè sa, e like videyo a, kòmante videyo a. Pa bliye, non pa m se Adji, mwen se yon etidyan nan DLS Institute nan nivo A2, Elementary. Donk, jodi a se te yon gran plezi pou mwen pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Epi m kwè ke avèk tout ekspresyon sa yo, w ap kapab di, nenpòt kote w rive, kòman ou apresye yon bagay. See you next time!